Action. Waw, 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 waw. Kèt mesye. Pa sa m ta fè la non men. Prèske yon mwa m pa tande madanm mwen la non men. Yon mwa wi men. M pa wè sa m fè la non men. M kraze kò m men, m ap kraze kò m men. Fè yon ti poz. M ap kraze kò m men. Pale pi fò. Poze w Pouchon. Pa okipe w, pa okipe w. Premye Pouchon k ap radote. Action. M ap kraze kò m menn pou manzè menn. E fò m fè tout sakrifis pou manzè vin jwenn mwen menn. Paske menn li Sendomeng menn, m pa konn sa l ap regle menn, menn gon mwa la m pa tande l menn. Pa sa pou m fè menn. E m mèt fè masisi tonnè boule m fò m antre manzè menn. Paske m pa konprann mwen menn. M pa konprann mwen menn. Ok. Fè yon ti kanpe la, fè yon ti kanpe la. Yo, action men. Action. Ala yon bouchon. Poz men. Ya, nou pral pale. Ou konprann? Paske ou konnen solèy la anpil la. Fè yon vye ti mache kwè, kou rive la. La, wi, wè. Kou rive la, fè yon ti kanpe pale a misye, la. La. On vye ti mache, kou rive la, fòk pale a misye. Li konplike anpil wi baz. Oh wi, jodi a lavi a konplike frè m. E sak fè e jèn gason nou ye, nou gen yon sèl bagay pou n fè menn. Se konsantre nou pou n jwenn travay, pou nou travay, yon fason ke menn pou n ka reyalize sa nou gen bezwen patnè pa m menn. Bon, se pou sa n te pati monchè, nou kite fanmi Ayiti monchè, fòk nou ede moun yo dèyè a papa. Monchè ou pa gen lechwa non menn. Jan m wè a la menn, de tout fason menn, n ap brase lari a la menn. Ou fè CV menn? Monchè, m fè CV, m bay CV, men yo pa janm rele m. Ou konn kòman peyi a ye, se may k ap mete. N ap met may. Monchè, m konnen gon empleza devan gen pou pran moun. Ann al tcheke devan nan de baz menn. Ebyen, chita pa bay non. Granmoun yo toujou di w, ou pa konn kot dlo pase, li antre anndan boujon jòmou. Nan men sa nou pral tcheke nou menm. Lavi bòkè mesye! Ok la poz. Sa bon wi, mwen sa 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 te pale. Wap fon vye ti mache Marco epi apre sa map bay e nèg yo map pran anvan pou m pa vre? Map pran nèg yo anvan. An ansanm. Ok. Talè, m bo byen konprann bagay la. Pandan nèg yo ap vini, m ap ba yon flash sou yo konsa. A wi? Ok. N ap fè l wi. Non, ou pa di m kouman m ap di misye avan de ou menm. An men e aprè lè w fin rele Marco kounya Grèg pral pran w ap di bagay la. Ok, ok, ok. Pa sa m di w lan non? Ya, ya, ok. Ann ale. Kounya mwen m ap sou poz m ap reponn. Ya. M ap sou poz pandan m sou poz la kounya Grèg menm ap vin di w kounya Grèg ap lè w fin pale a Grèg ap vin pran m k ap vin jwenn ou. Ok. M ap pran misye anvan wi. W ap pran m anvan. M ap pran anvan tande. Action. Poz. E la misye pral rele w la, pa vre? Wi, pandan l pral rele m l ap rele. Ok. Men li p ap parèt non lè l rele m nan. Vwa a ap repete. A mèt kite w ale. Ou kite m ale kounya. Ah, ok. Pandan l rele m nan, m ap, m ap, m ap, oh, sa k gen la? Ok. Kounya ou pral pran okap. Ok. Yes. Ou mèt ale. Ou va chawe bouch ou, gèt manman w. Non monchè, e apre l pral vin pran. Depi pandan l ap janbe la, y ap pèd. Nan la, aksyon. Kounya pral di sa k gen la, pa vre? Li pa bon, ou pa dwe reponn, ou pa rekonèt mwen. Non monchè, apre l pral pran w ou menm talè. Apre, lè w fin rele m nan, vwa ap fè background nan. Kounya la, li pral pran w k ap di, wè misye menm. Wè nèg sa, tout kòb li, tout l ap travay isi, tout kòb li voye bay fanm nan Sendomeng. Li gen yon vye fanm Sendomeng, chak li travay voye kòb la bay fanm nan Sendomeng. Ou konprann? Gaspiye la. Ann ale. Ou bon la, ou bon la. Action. Marco! Marco! Oh! Talè, talè, poko, poko, poko. Ou bon wi, ou bon wi. Fò ap tounen kounya pou m byen pran vizaj la. Ok. Action. Oh! Sa k gen la? Ok. Sa k gen la? Ou gentan bon. Nan m pral pran nan sa k ap radote a, pa vre? Ok. Li bon la? Avanse la, avanse la. Se la. Non, nou ka fè yon ti mache, monchè. Fè yon dènye pa. Solèy raje la, wi. E la, sa w wè la? David, de tout fason, nou pa janm bèl non, mesye. Ann ale, mesye, ann ale. Aksyon. Aksyon. Yow! Blood, bon m pale avè w menn. Kolòn, gason pa tripotay non baz. Mwen menm se yon reyèl mwen ye. Men sa m ap di w lan la patnè pa m, fòk mwen di w li. Blòdè sa w wè m rele a ki rele Mako a menn. Sa w konn misye fè menn? Misye la menn ap travay isit la la patnè pa m. Tout lajan misye fè, li gen yon ti fanm Sendomeng baz menn. Voye lajan bay fanm nan. L ap mache bay moun ponya. Lè m di w ponya, prete kòb, pran kòb nan men moun. Sa k fèt ankò, bay moun mato menn. M gon blòdè m la, misye prete kòb nan men li pa janm remèt li li. Sa w konn gen pou l voye ba fanm nan Sendomeng patnè pa m menn. Misye fou, yo pa di misye Sendomeng se Ayiti l ye. A dayè plis ke fou. Ann ale monchè, ann ale frè m. Konnen n pa konnen kòman y ap fè krèy sou fanm Ayiti. Kounye a e krèy k ap mennen wi frè m. Krèy k ap mennen? Wi, ou pou wè madanm li se nan krèy li ye Sendomeng wi. Ah men m pral tcheke, m pral tcheke nan Instagram mwen, m pral gad sou Facebook mwen, m pral gad si m pa wè vizaj madanm misye. Ok. Kounye a, kounye a nou tou le 3 ap parèt, pa vre? Ok. E lè m rive w a kisa w prese konsa ou pa prese. Mwen t ale, action. Hey! Hey! Action! Action! Yo, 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 blood pa m. Sa k gen kolòn? Ou pa misye respè non, blòdè m wi menn. A midi, di wòch goute grès menn. Sa w gen menn? Monchè, bagay yo anpil nan men m la baz. Kouman w ap mache menn tankou moun ki fou menn se hap, hap pran nan lame. Avanse, kòm mwen konsa w ap fè menn ann avanse menn. Paske solèy la cho. Wi. Monchè menn fò n pale menn. Ou gen nan sòlda? Monchè menn e pa sòlda menn. Bagay yo kritik nan men m baz. Kritik nan men m menn. Sa k ap pase konsa blòd? Pale a patnè w menn. Talè. Ok. Misye pa ka, ou pa ka ret lwen konsa. Ou twò lwen, ou nan sèn nan. Paske m pa, banm di w, m pa ka vini. Non monchè, ou nan sèn nan avè m. Paske m pa konnen w. Non, ou nan sèn nan avè nou, ou nan sèn nan avè nou. Banm pa pran tan sou moun, misye pral rale epi sa m gen nan di blòdè. Talè, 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 talè papa. Paske m pa konn misye mwen menm, se misye m konnen mwen menm. Non ka kanpe pou parèt paske ou pap di anyen. E apre lè wap di, ah misye gen fanm Sendomeng min. Ah men moun fou ye min. Ok, ok, ann ale, ann ale. Yeah, ok. Action. Wè men bagay yo kritik nan menm men, kritik ou konnen an men. Jan w di m nan blòd. Aprè, pye m mele baz. M gen prèske gen yon mwa la men m pa tande Catalina menm baz. Madanm mwen menm. Hey! Blòd pa m. Pawòl pa pou ou, pawòl pa pou ou patnè m. Misye blòd mwen ye m, ou ka tande tou patnè pa m. Chak nèg ka ba w lòt konsèy patnè pa m. E gason a gason menm. Pale m non menn. Monchè, ban m di w, misye gen fanm Sendomeng nan? Wi menn, yon ti fanm misye tout sa l gen depanse pou ti fanm nan menn. Men misye se yon moun fou menn, kòman misye gen fanm Sendomeng? Kòman moun fou an menn? Kote w ap viv? M ap viv Brezil, e pa madanm mwen li ye baz. Kote w ap viv se pa la pou gen moun? Sa misye ap di m la mesye? Men pa misye vin fou mesye. Kòman fou an? Se pa si misye pa avè w baz, m ta fout misye yon kalòt la. Non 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 non, pa gen goumen, pa gen goumen. Pa gen goumen nan sa. M pa vle sa baz. Madanm mwen rele madanm mwen e mwen k konn kisa madanm mwen vo pou mwen baz. Ou konprann sa m vle di w la menm? Li pa janm fè m kaka konsa ankò tande frè m. Sendomeng gen moun ladann wi k ap viv. Menm lè gen moun ladann. Enben e poutèt sa m ap fè tout sakrifis. Wè m pito fè tout sakrifis baz pou m antre madanm mwen isi. E menm tout moun dam mèt vini pou m bay tout moun dam m ap ba li depi e pou lajan baz. Ou konprann sa m vle di w la menm? Paske fò madanm mwen avè m menm. Oh m gon bèl grenn fanm nan menm. Istwa misye konplike. Pa fè m kaka konsa mesye. Pa wè menm. Men ki kite fanm dèyè vre mesye. Wè misye patnè w li ye baz. Si misye pa ta vo baz, mwen menm wè depi e madanm mwen baz m pa vle nèg pale de li. Ou konprann sa m vle di w la menm? Non monchè, Pa janm fè m kaka non, blòdè pa Ou renmen moun detounen m sou wout mwen menm si w fè chen sa vin. Kote w jwenn nèg lèd sa menm? Non, ba misye respè, ba misye respè, ba misye respè, wale. Ba misye respè. Ba nèg la respè. Ou konprann madanm mwen baz. Nèg la gentan ap joure m monchè. E mwen konn sa madanm mwen vo mwen menm. M gen 9 an a madanm mwen baz. Ou konprann? Sa ka rive li Sendomeng m Brezil. E m ap fè tout, m ap poze tout piyon baz pou madanm mwen vin jwenn mwen. Ok freo? Bat pou fè l antre. L ap antre. Ou va jwenn ti rès la. Sa pa anyen. Ke nou fè ou non l ap antre. W ap pran ti rès? Wè men. Se te yon plezi men. Patnè pa m, ankouraje, ankouraje. Non monchè men. Non, ba misye lamen non monchè. Kite nèg la nan chache sa n t ap fè mwen, nan chache travay mwen. Kite mawozo, mawozo, mawozo. Ti rès. Mawozo, wè mache l. M ap rele l ti rès sòti nan ti rès.